an anglè pou ou menm, w a swiv an kreyòl ou si w gen Bib anglè, an Bib fransè. Li di nan Matye 14, vèsè 22 a 33. Immediately, he made the disciples get in the boat and go before him to the other side, while he dismissed the crowds. And after he had dismissed the crowds, he went up on the mountain by himself to pray. When the evening came, he was there alone. But the boat by this time was a long way from land, beaten by the waves, for the wind was against them. And in the fourth watch of the night, he came to them, walking on the sea. But when the disciples saw him walking on the sea, they were terrified and said, "It is a ghost." And they cried out in fear. But immediately Jesus spoke to them, saying, "Take heart, it is I. Do not be afraid." And Peter answered, "Lord, if it is you, command me to come to you on the water." He said, "Come." So Peter got out the boat and walked on the water and came to Jesus. "Truly, you are the Son of God." But when he saw the winds, he was afraid, and he began to sink, and he cried out, "Lord, save me." Jesus immediately reached out his hands and took hold of him, saying to him, "Oh, you of little faith, why did you doubt?" And when they got into the boat, the wind ceased. And those in the boat worshiped him, saying, "Truly, you are the Son of God. Truly, you are the Son of God." Avan w chita, di moun ki bò kote w lan, stop stressing. I see God's fingerprint. Stop stressing. Stop stressing. I see God's fingerprint. Ah, sispann strese. Thank you. Mwen wè anpwent Bondye ladan li. Mwen wè anpwent Letènèl nan bagay la. I see his fingerprint in it. Whew. I want to teach you a little bit today because a lot of times we have different theology, and this whole week I've been, really digging into theology, teyoloji, paske gen anpil fo teyolojyen deyò a e anpil fo teyoloji deyò a. Èske w tande mwen? Ou gen lè w pa konprann tèm teyolojyen an. Gen anpil fo pwofèt deyò a. Gen anpil fo pastè deyò a. E y ap vini avèk kèk doktrin ki kapab kraze nanm ou san w pa menm reyalize ke y ap kraze w. So, lè mèkredi, during our Bible study, we've been digging into it so you could understand exactly, some false theology out there for you to grow in Christ. So just in case you don't have the paperwork, you'll see some bright paperwork around. The ushers will be able to give it to you as they should have when you were walking in, for you to take some notes, pou kapab genyen mesaj la, and for you to go home and just reflect, not only reflect, but also learn. Paske nan dimanch maten, m p ap gen chans pou m antre trè fon anpil fwa. Wednesdays, we're able to do it, but Sunday mornings, se yon ti bwose nou bwose. So for you to be able to be a Berean and dig into the Word of God for yourself, amen? Ah, nou pè di amen. It's okay. M pa pastè diktatè. Let's get into the Word. Before mwen antre nan mesaj la, nan pi fon nan mesaj la, m vle w konprann jou saba a, kote w wè Jezi vini, after he does any miracle, he goes and he rests or he goes into prayer. Jou saba a, li vle di jou repo. The Sabbath means rest. It means rest. Somebody say rest. In Ezekiel chapter 20, verses 12, the prophet said, "Moreover, I gave them my Sabbaths as a sign between me and them, that they might know that I am the Lord who sanctifies them. Mwen mete saba la kòm yon siy ant mwen menm avèk pèp Izrayèl, pou yo kapab konnen ke se mwen menm ki la ki te sanktifye yo, ki la ki ap beni yo, ki la ki te sove yo. Èske w la avè m? Paske m vle ba w teyoloji an avan mwen antre nan mesaj la pou w ka byen konprann e pou w ka byen ebi de sa ke m pral di w lan. Si w swiv Labib, and if you didn't know, Adam pa t janm gen yon jou saba. God hallowed it when he created heaven and earth. Li di setyèm jou an, li di mwen kenbe l mwen menm pou m kapab pran repo, men se pa fatige ke Bondye te fatige. Èske w konprann? E lè w wè mwen pale w anpwent Letènèl, his fingerprint, this is a figure of term, menm jan ou wè nan Labib kote l di w la main de Letènèl, li pa twò kout e li pa twò long. Èske w la? Se yon moun ki ap, that's using some allegory language or some poetry language for you to be able to understand and put a humanistic aspect to a godly God, to a divine God. Paske God is not a man, li pa gen kò, li pa gen kò fizik. Èske w la? Li pa gen kò fizik. So lè l ap di w the hand of God or his eyes are going to and fro, li pa pale w de yon bagay fizik, men li pale w ke pou w kapab konprann Bondye kòm imen, li mete yon karakteristik imen ladan li pou w kapab la. Èske w konprann? Si w pa kwè, si e te pwason nou te ye, li t ap di w his fins. Si e te pyebwa ke nou te ye, li t ap di w his branches. Men akoz se imen ke w ye, li di w bra li pa twò kout pou l kapab vin delivre w. So, m di w ankò, Adan, Abraram, Izarak, Jakòb, mesye sa yo, yo pa t janm obsève jou saba. It wasn't needed. They were never enslaved for them to work constantly. Jou saba a vini apre Moyiz fin sove pèp Izrayèl. Bondye sèvi avèk Moyiz pou sove pèp Izrayèl an Ejip. And after he saved them, on Mount Sinai, kote Bondye bay kòmandman yo, la li vin mete jou sa a, li di jou samdi pou kapab pran repo. Ankò, saba vle di re. Men sa ke anpil moun p ap di w de jou saba, jou saba a li tonbe vrèman vre nan jou samdi, eskize mwen, men genyen lòt jou saba ki tonbe nan mitan semèn nan tou. But they never talk about that. There's one, actually, let's talk about this. Paske m vle w reyalize nan tout jou sa yo, there's certain things nan relijyon jwif lan, in Judaism, that's called holy days. Holy days such as Passover, Purim, the unleavened bread, the feast of first fruits, the feast of Pentecost, the trumpets, the feast of weeks, the feast of tabernacles or booths, and the day of atonement, tout jou sa yo, yo tonbe nan lasemèn. You don't believe me? Elèv ki lekòl yo. There are certain days ke yo pa al lekòl, w ap mande tèt ou, what holiday is this? Ki fèt sa ye? But you don't realize that it is a Jewish holiday that they are celebrating, ke moun yo rete lakay yo, that's also called the Sabbath. Men m pa wè moun Advantis rete lakay yo jou sa. So the Bible tells me in the Word of God, if you obey one law, you have to follow them all. El di, si ou pa obeyi tout, ou kraze youn, ou an tò de tout lwa. Can I talk to you this morning? Pa gen yon jou ki pi bon ke yon lòt. M ka konprann ou rayi lendi. Nou tout gen pwoblèm a lendi. Kou sèvis fini la, nou tout kontan. Men kou 4 è rive, kou after you wake up from your nap, Monday is peeking its head around the corner. You start, man, Lord, come on now. Oh. But the Bible said that there is no day that is better than another. Pa gen yon jou ki pi bon ke yon lòt. Nan Women chapit 5, eskize, chapit 14, vèsè 5, li di konsa ke one person esteems one day as better than another, while another esteems all days alike. Each one should be fully convinced in his own mind. Ekri vèsè sa paske m pa t ba ou. That's something I have for myself. Li di chak moun gen yon jou ke yo konsidere plis ke yon lòt. It says, you, ou menm ou kapab pran jou sa pou kapab fè li kote ou mete l pli wo ke lòt lan, e lòt lan kapab di tout jou yo egal. But he said, but either way, they are all the same as long as you are convinced in God. Let me give you another verse. In second, I'm sorry, Colossians 2, verses 14 through 16. It says, by canceling the record of debt that stood against us with its legal demands, he set aside, nailing it on the cross. He disarmed the rulers and authorities and put them to open shame by triumphing over them in him. Let no one disqualify you. Pa kite okenn moun, pa kite okenn moun, ankò, pa kite okenn moun fè w santi ke ou pa bon akoz ke w adore nan jou dimanch. It says, let no one pass judgment over you in questions of food, drinks, in regards to festivals, festival or new moon or a Sabbath. Pa kite okenn moun vin di w ke w pa kalifye, ou pa kretyen, akoz ke w renmen ti griyo. Pa kite okenn moun vin di w ke w pa kretyen, akoz ke w renmen, ou vle adore jou dimanch, se, ou te gen dwa pran vandredi. Ou te gen dwa di, bon, lendi se jou sa m ap adore, paske m pa renmen jou lendi an pou m al travay. He said, don't let anyone disqualify you over these things, food, drink, in regards to festivals, new moon or Sabbath. M konprann. I'm giving you, si w pa reyalize sa, m ap ba w zam pou w kapab prepare w pou lè w rankontre moun deyò a ki ap fè w doute fwa w, to be able to build you up. But there's one verse that jumps out at me more than the other. And that's the one that says that Jesus is the Lord of the Sabbath. Li di sa ni nan Matye, Mak e Lik. He said, Jesus is Lord of the Sabbath. What does that mean? That means as soon as you come to Christ, repo ke w t ap chèche nan mond lan, ke w pa t ka jwenn nan, ou jwenn li nan Jezi. Se li ki mèt, se li ki seyè jou saba. So, si w pa gen Jezi, menm si w ta obsève jou saba, ou poko ladan l. Paske ou poko gen repo an vre. Because he said, I am the way, the truth, and the all men that come to me will have rest. He said, for you to be able to have rest, you need to have Christ. Huh. He said, come unto me, all ye that are weary and laden. He said, and I will give you what? Rest. So, sa ke w ap chèche an, repo an, ou jwenn li nan Jezi. He is Lord of the Sabbath. The reason I give you all of this is because Jezi fin fè mirak. Li geri, li bay pen a 5000 gason, san konte fi avèk timoun. Li fè tout bagay sa yo pou l rive nan wout kounye an, where he is taking his rest, spending some time alone with God. Ou wè lè w nan ministè, se pou w aprann pran swen tèt ou. Ou wè lè w ap bay moun, se pou w aprann pou w kab kenbe enpe pou tèt pa w. Èske w konprann mwen? M toujou di Sister Chrissy sa, lè w wè moun vle mwen lè jedi, I'm like, Thursdays? No! That's my day of rest. Se jou sa, m al jwe ti baskèt mwen avèk mesye yo, m byen relax mwen. Èske w konprann? Menm si yo kale m byen kale, apre nou bay blag, nou, ou konprann? Menm si m pèdi yon swa, it doesn't matter, m genyen, but afterwards, chak nèg rete, nou chita n ap bay blag avèk erò la, nou poko janm ale. But that's the day that I said, you know what, that's gonna be my rest day for me to relax and just chill. Because in life, it's always gonna be hard. Nan travay nou, genyen plizyè nan nou Ayisyen. Gen yon ti dam, li ta pran vakans, men li genyen sèlman 8 èdtan vakans. Non, eskize m, 16 èdtan vakans li genyen. Epi yo, ki kote yo vini? Yo vini kote Ayisyen yo, e said, hey, nou renmen, nou konnen jan Ayisyen renmen travay, nou pa janm pran vakans nou menm. You guys wanna sell, you know, you guys wanna give her some time? We're like, how y'all know? But in actuality, we did have time. Make sure we give her a few hours. But you need a day of rest. Yon jou pou kapab pran yon repo, pou kapab relax ou, pou kite, to re-energize your body. Èske m ka pale avè w toujou? Bondye fè pèp Izrayèl antre an esklavaj akoz ke menm tè a, yo pa t kite tè a pran yon repo. The earth is also supposed to have rest. You're not supposed to keep cultivating, cultivating, cultivating. Pou ap eseye grandi, you have to let it rest. Your body is also made of earth. You have to be able to give it rest. Konbyen nan nou, nou gen 10 an nou pa janm pran vakans? Ou pa janm al nan yon ti beach, al relax ou, fè yon semèn kouche bò yon pool, leve ta. M pa konn a ki moun ke Bondye ap pale maten an, men m vle w reyalize ke menm Kris li te pran repo, ou menm tou ou bezwen pran repo. You need to be able to rest. And after he rejuvenated himself, apre li fin genyen fòs kounye an, li fin fè mirak, apre li fin fè tout sa ke li bezwen fè, pale avèk Bondye. Apre li fin pale avèk Bondye, kounye an li ale. Li voye disip yo devan. Li di, "Go, fellas." Bondye di yo monte nan bato a. Go ahead. Go ahead of me. M vle w reyalize maten an, si w pa pran repo, gen kèk sitiyasyon ou p ap konprann kisa pou w fè. Èske w la? Gen kèk pwoblèm w ap pase, ou pa ka dòmi, ou pa ka reflechi. Eskize m, se reflechi w ap reflechi sèlman. Ou pa ka, lè w kouche sou kabann nan, se pa dòmi ki vini, men se pwoblèm nan k ap jwe nan mind ou. Bondye voye m vin pale avèk yon moun maten an pou w kapab aprann have some rest. E lè w gen repo a, se pa pwoblèm nan ki ale non, men w repoze l nan men Letènèl pou ou menm pou w kapab gen siksè. Men si w pa reyalize sa, Bondye renmen mete moun nan sitiyasyon that might be stressful to see if you're gonna have me as your rest. He told them, "Get on the boat." Li voye disip yo nan yon bato. Lè yo monte nan bato a, li konnen byen, paske nan omnisyans Bondye, li konnen ke gen yon tanpèt k ap vini. M vle w swiv. Li voye yo nan bato pou yo pran lanmè a, pandan li menm li deja konnen, e l pale avè yo, e l deja konnen ke gen yon tanpèt ki ap. You are in that position right now. Bondye konnen fiti lan, li konnen devan, li konnen sa k pral pase. Li mete w nan yon sitiyasyon, konnen l kote gon bagay mal k ap vini. I put that in there for you because I need to realize, paske lè m ap prepare li, the Holy Spirit only put a baseball analogy in my mind where he said, the pitcher that's throwing the curveball, his fingerprints is Jesus Christ that's on it. Konbyen nan nou ki konn baseball la? M pa konnen ni m pa fò ladan ni, so it's a boring game to me, but m pa ka gade l nan TV. It's just boring. Y'all ever watch that golf? Y'all know why. Baseball and golf, I can't watch them. Men nan baseball, the pitcher kenbe yon ti boul nan men l. Nou ta dwe konn ti boul sa yo paske lontan se Ayiti yo te konn fè l. Yo pran baseball lan, yo voye li, epi gen yon moun ki avèk yon ti bwa nan men l, epi avèk ti bwa sa a pou l frape boul lan. Epi kou l frape boul lan pou l kapab kouri until he gets back to home plate. At times, the pitcher, lè w wè l fache avèk moun ki genyen ti baton an nan men l, at times he throws a ball at their head. Sometimes, li voye l nan kò yo. E boul la anpil fwa l konn sitèlman di, lè w wè l frape, li konn fè mal e l konn koz domaj. M ap di w maten an, Bondye mete w nan yon sitiyasyon kote w panse ke se dyab la k ap manyen w pandan se li menm k ap teste w. His handprint is all over. Paske se li ki di w monte nan bato a. Se li ki di disip yo, get in the boat. Ale, m ap dèyè w. I'll meet you there. Go. Get in the boat knowing that the boat is about to endure some winds, some storms. Maten an ou santi w poukont ou. But God is saying, I got you. Paske se mwen menm ki mete w nan sitiyasyon an. He said, I'm the one that sent you ahead. Lè w nan volonte Bondye, m vle w reyalize li pa janm twò lwen. M ap di w sa ankò. Lè w nan volonte Bondye, m ap di w sa, ou pa janm, li pa janm twò lwen. Bondye toujou la. Menm si w pa santi li, li la. Gen yon powèm ke yo te ekri lontan. It was a poem by Footprints. Pandan ke yo ap ekri powèm nan, one of the authors said, lè w nan pwoblèm nan, lè w wè Bondye avèk ou, ou wè de pa. You see two set of footprints on the sand. Men lè w wè pwoblèm nan vini anpil, van kapab vini twòp, e lam lanmè an kòmanse ap atake w. Se a lot of times ou kòmanse wè yon sèl footprint nan sab lan. Men anpil fwa ou di ke Bondye pa avèk mwen, genlè l kite mwen. But the author said, no, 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 se pa Bondye ki kite w, men kounye an se li k ap pote w. Èske w konprann sa m vle di w la? Paske nan pwoblèm ke w ye an, Bondye pa kite w pou w kapab mache nan sab cho, li menm li pote w pou kapab pwoteje w kont tout eleman deyò a. Jezi rive kounye an li fin fè travay sa, li voye mesye yo, kounye an li menm li parèt. He shows up. Li show up in a way that only he can, walking on water. Pandan l ap mache, li rive nan yon wout kote disip yo gen yon ti vizyon de gen yon bagay k ap apwoche yo la. You ever had that experience sometimes? Kote ou fèk leve nan dòmi, ou pa si tèlman wè byen. Kòmsi ou santi yon bagay k ap vin, k ap apwoche w, you like, you don't know. Especially when you're driving in a car. I got scared one day. My wife was driving. She said, go ahead, take a nap. M santi yon kout volan ki fè epi it woke me up and pandan m reveye epi I was deep sleep e kòmsi mwen I'm like baby m di atansyon mwen pral frape yon bagay la But really, se yon pyebwa van t ap bagay li. So I could imagine the disciples in the middle of the night. Pou yo wè yon bagay k ap apwoche yo, that's coming close to them. Labib di nou ke mesye yo kòmanse sitèlman pè, yo kòmanse rele anmwe. Mesye yo kòmanse ap kriye pou yo di, kèt nou antrave. Mesye yo kòmanse kriye pou yo di, hey, what's going on? Èske se yon fantom? Èske se yon ghost? Ou konn kilè mesye yo rekonèt ke se Bondye, ke se Jezi? Ou konn kilè? Lè Jezi vin pale. As soon as Jesus spoke, they said, oh, that's the Lord. That's the Lord. Do you know what you need to do in your situation? Stop screaming and listen. Stop talking and listen. Listen to hear God's voice pou l kapab pale nan sitiyasyon ke w ye a. Sispann reyaji, tann Letènèl pale. Lè w wè Bondye vin pale, w ap reyalize, ah, sa se Letènèl. Paske pou nou menm, nou ta di, sa se pa Bondye, paske it's a ghost. It look like a ghost. It acted like a ghost. It's on the water, walking on water. This is an evil spirit coming to attack. But as soon as it spoke, it's like, that's my God. Listen, in your situation, you need to understand and tell God, speak today. Speak, because I need you to say something in this, because this is getting too much for me. God, they recognize God's voice. E lè yo wè yo rekonèt la voix de l'Éternel, Pyè, ki pa janm manyen anyen frèt, li gade, li di, ebyen, Seyè, si se ou menm, kòmande mwen pou m kapab soti nan bato a. Bondye di l, ebyen, soti. Lè Pyè soti vre, li retire yon pye. Oh, e pa m pa enfonse. Li retire yon lòt. Li kanpe, epi kounye a kòmanse ap mache devan Bondye. Pou kapab ap rive kote Jezi ye a. What I've realized is, nou fè eksperyans avèk Letènèl, men anpil fwa, lè w wè pwoblèm kòmanse vini, nou bliye eksperyans ke nou fè yo. Pyè gentan fè eksperyans avèk Letènèl kote pye li gentan touche lanmè e l wè l ap mache sou lanmè, l kanpe sou lanmè a. Men Labib di nou ke lè w wè van an kòmanse vin pli fò, li gentan retire zye l sou Bondye, kounye a l ap gade pwoblèm nan pou l di, waw, bagay sa twòp pou mwen. E moman ke l kòmanse gade pwoblèm nan, he started going down, he started sinking. Listen, some of us don't even want to get out of the boat even when you realize that it's Christ. Let me talk to you this morning, apre sa m fini. Some of us, the Bible, God is telling you that you need to learn to get out the boat. Gen kèk bagay ke Bondye ap eseye mete, Bondye ap vle w fè, li mete nan kè w pou w kapab fè, li vle edifye w, li vle beni w. But you have to get out the boat. Peter was the only one that got out the boat, and he experienced something that none of the other disciples could say that they've ever experienced, walking on water like Christ. Pou w kapab jwenn e pou w kapab beni, pou w kapab genyen kèk bagay ke w pa t janm genyen avan, se pou w fè e se pou w pran yon risk ke tout lòt moun pa janm ta vle pran. A ki moun m pale maten an, Seyè? M vle w reyalize sa maten an pou w kapab konprann, paske si ou vle beni, ou pa ka fè menm bagay ke tout lòt moun yo ap fè a. Yo menm yo rete nan bato a. Ou menm, Bondye rele w pou w soti nan bato a pou w vin mache sou lanmè a. Tell the person next to you, get out the boat. Soti nan bato a. You've been too comfortable. Ou vin twò alèz. Akoz tout ti bil w ap peye, ou konprann ou oke. Akoz ke w ka voye yon ti kòb Ayiti, ou konprann ou oke. Men si ta gen yon gwo pwoblèm ki vini kote tout lajan fini, kisa w pral fè? Get out the boat. Sispann rele, rete sou bòl glas ou. Konbyen Ayisyen ke nou konnen ki miltibilyonè? Sa k pou di w ke se pa avè w ke Bondye ta vle sèvi pou kapab vin sa? For you to be that, you have to do what? You have to Learn to get out the boat. That's right. You can't sit in the boat with everybody else. Ou pa ka rete nan bato a menm jan avèk tout moun, paske yo menm yo gen eksperyans pa yo pou yo fè. Men ou menm ou gen eksperyans pa w pou fè avèk Letènèl. Eksperyans pa w lan li gen pou l mennen w nan yon lòt nivo. So learn today, I need to get out the boat. M pa ka rete nan bato a menm jan avèk lòt disip yo. Tout moun kapab fè chèlbè, men mwen menm m gen yon lòt kote m vle ale. I have to learn to get out of the. Do you know what get out the boat means? It means to get out your comfort zone. It means to get out of your comfort zone paske ou konprann ke jan w ye a, mwen tou bon. Mwen oke. M pa, m satisfè avè l. Èske w la, kretyen? M ap satisfè. Lè w wè m konnen ke w beni e w beni tout bon vre. Kote ou menm w ap sèvi Bondye, madanm ou ap sèvi Bondye, pitit ou ap sèvi Bondye, m ap satisfè. Men kounye a m poko ka satisfè. Paske nou poko rive la. M pa ka rete sou bòl glas lan. Non, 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 non. We ain't got time for that. We gotta keep pushing. Ou satisfè avèk twò piti, tande. Ah, ou pa la avè m, ou pa la, ou pa la, ou pa la. M ap di w sa ankò, ou satisfè avèk twò piti. E sa k fè w wè Bondye pa janm ka beni w nan nivo ke l vle beni w. Lè w ap mande Bondye yon bagay, Seyè, ban m yon ti kay. M pa nan ti kay avèk Letènèl, non. M pa nan ti anyen avèk Letènèl. Lè w ap sèvi Bondye, ou sèvi li nèt. E w sèvi li an gran. Pa chita pou w kapab rete nan bato a epi pou w satisfè avè li. Bondye gen plis pou ou. Ah. Anpil nan nou, nou vle rete nan bato a. Men maten an, Bondye voye w di w soti nan bato a. Paske l ap teste w pou l wè èske w ap depann de li tout bon vre, oswa èske w ap rete nan saba a pou w rete dòmi nèt nan repo a. It's time to get out the boat. M ap di w sa ankò maten, it's time to get out the boat. Because God's hands is all over it. His fingerprints is all over your life. He's trying to deliver, he's trying to save, and he's trying to set you free, and he's trying to put you at a different level. I don't know about you, but I want God to bless me. So therefore, I need to get out the. Look at the person next to you, tell them it's time to get out the boat. It's time to get out the boat. Sispann depann, w ap depann sou lòt moun. Li lè pou se pa ou menm k ap pral prete nan men moun, li lè pou ou menm pou kòmanse prete moun. Ah, ou pa la, ou pa la, ou pa la, ou pa la. Èske w konprann sa? Imajine w yon lè se bank lan k ap vin kote w, nou wè ou gen kòb sa, èske nou ka sèvi avè l? It's time to get out the boat. Stop being so comfortable. Stop being so relaxed, so lackadaisical. It's time to get out the boat pou kapab sèvi Bondye tout bon vre. Bon, nou fè eksperyans sèvi Bondye nan povrete. Kounye a lè pou fè eksperyans pou kapab sèvi Bondye nan bote. Èske w pa kwè sa? Ah, m konprann, nan nati nou, nan nati nou, yo di w, well, pou ka sèvi Bondye se pou pòv. Listen, m pa gen pwoblèm a sa. Ou wè povrete w avèk richès ou has nothing to do with God. Has to do with how much you're willing to hustle. Ah, ou pa la, ou pa la. Ou panse m ta pral di w ke, oh, non, bon, se Bondye ki pral ouvri pòt syèl la pou l ka. Kisa? You have to go out and work hard. Sa se yon bagay ke nou bezwen retire nan santiman nou. Se yon bagay ki pa bon nan kominote nou. Pou n ap tann moun lonje men ba nou. E nou menm, nou gen men nou lonje pou yo mete yon bagay nan. Non. Li lè pou nou menm pou nou kapab lonje men bay lòt moun. E sa fè m renmen djòb ke sè Kathleen ap fè nan kominote an, paske she's here putting out the word that the ark is out to help out the community. When she went and did the whole thing with Paint Your Heart Out with the group of people that went, m garanti w pa gen legliz nwa ki konn fè bagay konsa. Men kite yo te di y ap bay manje gratis pou wè. Nou tout t ap parèt. Nou t ap kite tout si yo nan je nou pou nou fè sa kòmsi nou pòv. Nou pa mete mekòp, nou pa mete anyen, nou parèt ak tout pijama nou. Nou konprann? Ti bokit nou, ti bwat nou la. Men m ap pran ti sak diri. E chicken sa. Men kite yo mande pou n kapab al ede yon lòt moun ki nan bezwen. O, pitit, mezanmi, m te gentan gen yon bagay m ap fè. It's time for us to be the lender, not the borrower. Èske w tande mwen? It's time for you to be the lender and not the borrower. Paske Bondye vle beni w. But you have to learn to get out of the. His handprints is all over your life. Si w swiv byen, w ap wè sa ke w te konn fè e wè Bondye avèk ou. M ap gade Sister Dina that had an accident kote machin nan, just on the pictures alone, it looks like it is total this week. W ap gade tout bagay sa yo pou kapab reyalize ke, listen, avèk sa Bondye sove li, anprent Bondye nan bagay yo. Anprent Bondye nan lavi w, anprent Bondye se li ki la, l ap dirije w, l ap kenbe w. Menm si bagay yo mal, menm si bagay yo pa bon, Bondye la, l ap pwote. Maten kisa w vle fè? You want to start trusting God in your situation? You want to start leaving everything in his hands and say, God, you're in control? I don't know. It's up to you. It's up to you. It's up to you. You tell me what you want to do. Because God's fingerprints is on things. And he wants to lead and deliver you. First, you got to learn to listen because he's talking. Second, get out the boat. Third, stop looking at the problems because he's the one that told you to get out the boat and let God do what he does and just take over. That's why I love when God is around. Lè w wè Bondye la, m pa pè pwoblèm, m pa pè jeyan, m pa pè Goliath. Lè w wè Bondye la, m konnen ke l ap pran swen mwen kanmenm. Lè w wè Bondye la, m konnen menm si m ap echwe, men li deja la pou l kapab delivre m. I want you to understand this. Trust God. Trust God. Mete konfyans ou nan li maten an. M ap di w ankò, mete konfyans ou.